Zanmi m kòman w ye? Se Randevou avèk Patrick ki rantre lakay ou. Randevou avèk Patrick se yon emisyon ki gen 2 aks entèvansyon, devlopman pèsonèl e sante mantal. Sijè ke n ap pataje avèk ou jounen jodi a, li esansyèl. Paske li kapab rive enfliyanse tout aspè nan lavi w. N a pral pale de estime de soi. Se kisa estime de soi ye? E kòman absans estime de soi li kapab rive enpakte relasyon w ap devlope ant moun ak moun chak jou. Men jis avan ke mwen pataje sijè sa ki pral ede n a dekouvri yon ansanm de kle enpòtan pou n kapab mye konprann konsèp la e amelyore vi nou, m ap envite w pou abòne ak chanèl la e share li avèk yon zanmi si w estime sa enpòtan e like li pou ke plis moun kapab gen posiblite pou wè emisyon sa. Kisa estime de soi ye? Estime de soi se pèsepsyon ke nou genyen de pwòp valè nou. Se yon bagay ki konstwi apati de eksperyans nou yo, men osi de echèk ke nou konnen nan lavi nou, ak jijman osi ke lòt moun fè de nou, oudimwen jijman ke nou resevwa de yon ansanm de lòt moun ki nan anviwònman nou, imedya oubyen elwanye. Men nou konnen, lè w gen yon bon estime de soi, li fè w santi w konfyan e li fè w santi w digne d'être aimé. Men lòske estime de soi w li fèb, li kapab kreye yon santiman d'insécurité lakay ou, yon santiman de peur, peur de rejet. E nan relasyon amourez ou pa egzanp, li kapab manifeste pa sa n rele yon jalouzi eksesiv oubyen yon depandans afektiv. E nan travay ou, li kapab limite tout opòtinite ke w genyen. Paske ou p ap oze eksprime w, ou p ap oze pran dè inisyativ. E menm nan relasyon amitye ou, mank estime de soi w, li kapab mennen a yon relasyon dezekilibre, kote ke ou aksepte pou w sakrifye pwòp tèt ou jis pou w evite konfli. Ebyen, zanmi m, jodi a, m ap di w ke estime de soi li esansyèl, li nesesè. Li nesesè pou w kapab rive etabli yon relasyon ki ekilibre e ki baze sitou sou respè mityèl. Li esansyèl pou w kapab poze limit sèn pou w pa lese w manipile pa lòt moun. E li esansyèl se pou kapab ede w a pran de desizyon ki alinye avèk valè pèsonèl ou. Ann pran egzanp Mari. Mari se yon fanm ki entèlijant, men li manke estime de soi. Nan travay li, li evite mande pwomosyon byenke l merite sa. E yon bo jou, ou konn sa k rive, mari l deside pou kapab travay sou tèt li, pou selebre kèlkeswa ti reyisit ke l genyen e aksepte osi enpèfeksyon l paske nou tout nou gen enpèfeksyon. E difèt ke l pran konsyans de sa, li fini pa obtenir rekonesans ke li menm li merite e li fini pa devlope yon relasyon ki epanwi. Mes chers amis, estime de soi se pa yon liks ke l ye, men se yon nesesite. Li kapab afekte tout relasyon nou. Li kapab afekte karyè nou. Li kapab afekte osi byennèt nou. E si ou santi estime de soi w li fèb, kòmanse jounen jodi a pa antoure w de pèsòn ki pozitiv. E raple w osi ke chak jou ou gen valè nan pwòp tèt pa ou, nan zye w, e nan zye sosyete a. M ap envite w, pran swen tèt ou. Envesti nan epanwisman pèsonèl ou. Si ti videyo sa te fè w plezi, n ap envite w ankò yon fwa pou w kapab abòne ak chanèl la. Like li, pataje l a yon lòt zanmi. Pa bliye non, bonè w li depann de ou. Si w pa ere, se pa fòt ou, men se responsablite w. A la pwochèn.